pou vakabon an moute sou vant mwen pou jwenn pou li pa vle peye m. Mwen menm, jodi a la, se pou m jwenn pou m touche lajan m nan, paske m p ap rete san li pa peye m. Pou li moute sou vant mwen, fin plimen pou li pa peye m. Gen kèk moun k ap vin kote m la, kèk kliyan k ap vin kote m. M regle kèk bagay pou yo, paske fò m kòmanse gad dosye yo. Kote yo ye la? Ok. Men sa menm pa janm vin. Sa yo bèl nan men. Bonswa jij la. Bonswa madam. M vin kote w la jij la paske gon vagabon k rele Ti Agrès ki jwenn mwen kenbe m e pa de plimen li pa plimen m e sa m bliye l pa fè m. Talè talè ou di li pa de plimen li pa plimen w. Wi. Èske talè talè èske li te dwe w li m pa konprann. E pa de plimen li pa plimen w. Wi e pa de plimen li pa plimen m li moute sou vant mwen. Se sa l bliye l pa fè m. Men. Li kouche w? Wi, se paske m pa gen fanmi nan Pòtoprens. Men gade jis kot afè m ye. M jwenn mwayen nouvèl m ba li l. M kouche m ba li l. Talè, talè, talè. Kou l li pa vle peye. Pran swen w madanm, pran swen w madanm. Pran swen w paske m pa konprann jan w ap pale a. Pran swen w pi byen. Paske ou gen dwa ou gen yon emosyon ki pran w. Pran swen w. Ou mèt lage. Pale, pale, pale. Pran swen w sèlman. Li jwenn mwayen ti agrès vagabon an. Li jwenn mwayen. Li vini, li gen randevou ansanm avè m pou l jwenn pou l al plimen m. Li jwenn mwayen n ale, nou kouche. Li plimen m byen plimen. Li moute sou vant mwen, gade raboure l raboure m. Moute sou vant ou, li plimen w, li pa peye w. Li pa peye m. Antanke m konnen se pou sa lajistis la, se sa k fè m vin la pou jwenn, pou ede m pou m jwenn, pou m jwenn. Bon, e Ti Agrès ta sipoze vin reponn kesyon lajistis paske yon madam konsa, se manman nou li ye, tout fanm se manman nou, paske si w wè fanm nan jis kote bagay sa a ye, li pran l, li ba yon moun, fò w gen yon respè pou li, fò Ti Agrès sipoze peye w. E m ap voye yon lèt bay Ti Agrès pou l kapab, ou konprann, pou l kapab reponn kesyon, jodi a konbyen, jodi a 8, si m pa manti, ok. M ap pran yon lèt pou li la, ou konprann. Men, pou bay Ti Agrès, pou l vin reponn. M ap tann, m ap, m ap, m ap tann. Mèsi, jij la. Ok. Paske Ti Agrès menm, sa l ap fè a pa bon, paske se e manman nou fanm ye. Tout fanm se manman nou. Ti Agrès fè m fache la, hein. Yo men, apa w pa ban m nouvèl boutèy la men, sa k gen menm? Monchè baz, m t ap vin sou wi frè m. M remèsye w anpil pou boutèy la frè m. E blofè w yo t ap jere may ou, fò w te fè de twa kat lage anvan pou w te vin di m mèsi. Monchè men, m pa kwè m ap bwè boutèy la non papa. Sa k fè sa oh? Ah, boutèy la twò bon baz. Non monchè, ou poko gen kòb pou sa frè m, ou poko gen kòb pou sa. Zanmi, e patnè mwen e frè m ou ye. Eh, sa k te bon? Ti manzè. Di a, ou pa ka fè m anyen ti agrès non, men se kredi m ba w plimen an, bagay sa yo. M di m ap gen peye l. M di a, timoun ou ye, sa w ka fè m? Baz. Kenbe manzè la baz. Sa w di m la? M te plimen l. Ah, m te kraze sa monchè, e mwen k ba w boutèy la wi. M pa kapab ankò, m ap fè mal. Mwen m pap ta, m pa ba w tap. Fò w ta pran pitye pou li monchè. Kraze m, m ap doulè l. Fò w ta pran pitye pou li. Pitye pou kisa? Pou li ou pa gen dwa. Enben lè m ap bay, lè m ap bay lajan m. Enben antoulèka lè w nan cho frè m. Ey, mesye men, men, men sa m pote ba ou. Sa l ye la? M pa bezwen konnen men li. Men manda m pote ba ou e plent m sot depoze pou ou nan tribinal la la, ou jwenn ou plimen m ou pa peye m, men m pote l ba ou jodi a pou jwenn pou al, pou jwenn pou al peye m lajan m nan, dayè m ale si w vle wa vini. M nan tribinal la. Pa di m e boutèy la ki mete w nan cho la non frè m. M gen dosye lapolis wi. Manda wi, ou tande manda frè m nan. M ale papa, m nan afè moun papa, kenbe manda w pou kont ou. Pa site non m non papa. Kèt! An pran ti plimen. Pou mwen se pa wont. La kote plent pou mwen. Bon, pa gen pwoblèm. M pa jwenn jij la. E pou m tande sa manzè sot di jij la. Yon ti jan bagay la wi. M ba l vye lèt la pou l pote bay vakabon an pou l kapab vini taye fanm nan l pa vini. Dat sa a l pa ko vini. Bonswa wi jij la. Bonswa madam. M bay vakabon an lèt la wi. Ebyen l ap vini kanmenm. M ba li li m pa konnen. L ap vini kanmenm. Li pa ka pa vini. Si l pa vini l ap pi mal pou li. Ebyen m ap tann li. Ok. Bonswa jij. Bonswa mesye. Se ou menm ki ti agrès la? Wi. Se ou k ap mache plimen moun ou pa peye? Li pa bon pou ou non. Bon jij la, pandan m ap pale yon zanmi, epi m wè madanm nan vini, li ban mwen manda envitasyon, m vini pou m wè sa k pase. Wi, madanm nan di ou pran li pa de chivoke ou pa chivoke l, ou moute sou li, ou plimen ni, ou sakaje l. Oh, sa se abi, abi, abi. Si m byen konprann, se pou sa menm jij la voye lèt la pou mwen. Se pou sa menm. Daprè atik 5 a kontinye, ou pa gen dwa fè fanm abi. Fanm se manman nou, premye bagay, fanm se manman nou. Se yo menm ki ba nou tete, ki mete nou la, nou pa gen dwa fè fanm abi. Men kounye a la, w ap fè fanm nan abi la, ou plimen fanm nan, ou pa di. E ou moun sou vant li ankò. Madam, talè, madam, pale. Wi, jij la. Li jwenn mwayen l pale ansanm avè m pou m jwenn pou m al ba l on plimen. Li di m l ap peye m. Lè m fin plimen, li moute sou vant mwen, e sakaje l sakaje. Ou tande? Ou moute sou vant li. Epi l jwenn mwayen, lè pou l peye m, li pa vle peye m. Men pou ki bi? Enben, jij la, se pou sa m pa di madanm nan non. Sa k pase? Li di w konsa, se moute m te moute sou vant li. Sa w te fè? Poutan, e pa vre non, jij la. Se pandye m te pandye l wi. Pandye w te pandye l? Wi, ban m montre w ke m te pandye l. Konsa wi sa. Oh!